Alo. Yeah, ou pa konn nimewo sa non, se madan mennaj ou a. Kot sa w pa konprann nan? Ou pa gon mennaj nan moman an? Yeah, m se madanm ni. A vle di w a nèg mwen. Kòman m rele w la a? Dayè se yon eksplikasyon m ap mande w. Li lan sòl avè w? Paske l ap dòmi la telefòn li an lan men m, pou transfè m wè l fè ba ou, li lan sòl, m ap vin touche dayè m gentan lokalize w, m ap pull up. Ti pitit ban m di w, pa gen pale anpil la, dayè si w o, ou santi w fanm konsa nèg mwen nan men w kou n ap vin pran pòz kri. M ap vini. E lè m vini silvouplè pa kite m fè efò, just vire. Ooh, alo. Ah. Fò w kite mari moun Non, ban m eksplike w. Ou wè moun yo, m pa renmen lè m ap goumen moun ap vin separe. Pandan m ap goumen avè l anpil moun ap separe yo fè m pa ka bat li. But li menm li jwenn jenou m, li kraze jenou m. Ou pa konprann e operasyon m pral fè nan jenou an, l atake venn. Èske w konprann? But mwen menm ou konn sa m fè l? Fout tire pye m dèyè l. Ou wè si l te pran kout pye sa l t ap mouri. Bon kout pye a pa pran l, m santi m fyè de tèt mwen. M santi m fyè. Yo pa ka di w li bat mwen, m tire yon kout pye dèyè li pa pran l. Moun yo wè m fè efò, yo pa ka ap di sa. Non m pa stupid. Kòman m sanwont lan baz? M pa di w, m fè efò, m tire kout pye a e pran l pa pran l wi. Hein? Non mèt ale, Bondye beni w. Oh! Batay mwen pou mwen nèg la sòti pou l achte l nan men m. Gad yon koze. Li pral bat mwen vre non. Gen 5 mélodie joyeux, 3 kreyòl, Réveillons-nous chrétiens nimewo 4. Gen mizik nan Chant d'Espérance an Maya Ferry pa renmen ankò. Sa k fè sa manman l ki fè sa. Ou wè depi m fè manman m on bagay, li chwazi on mizik nan Chant d'Espérance lan menm pou l tire pwen. Bon gon mizik, bon Bondye tande mèt legliz y ap pase mizik sa m pa chante. Kris gen sipriz pou Kisa m te gentan fò la pou al chèche Bondye, pou desann Bondye pou l vin fè m sipriz. Bondye pa lòm. Ou panse Bondye pral bat mwen? Ou stupid. Bondye p ap fè m anyen. Bondye pa lòm, Bondye p ap fè m anyen. Sispann tire pwen. Kris gen ki sipriz? Bondye konn fè moun sipriz. Wa, Bondye p ap fè m Moun ap tag mwen, oh, al peye Panch lajan. Èske n wè sa nòmal? M pa t prete, lè m te prete lajan nan men moun Instagram m pa t konnen. Kounye a m pa konn kòman yo fè nan biznis m te prete lajan nan men w. And ou hit 1 million now, so ben sa w bezwen lajan m nan. Bon, si w te kapab ou mèt prete m toujou paske w plen lajan nan men w. Ou pa konprann, ou pa ka gen gwo 1 million moun, 1 milyon moun k ap ba w ap vin mande m ti lajan. Konbyen kòb prete m 12 mil dola. Sa pa lajan, ou konprann, 12 mil dola, men w gen milyon. Sa, ou konprann? Yo pa diferans. Eseye balanse lavi w, paske sa w ap fè a pa nòmal. Nou menm tou tag Panch pou mwen pou n fè l konnen ke sa l fè a sanwont anpil. Ou konprann? Nou pa t konnen lè l prete m lajan, nou pa bezwen konnen. Ou konprann? Sa pa dosye nou, Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil, babay. Pa jalouzi m ap fè ni se pa rasis m rasis. M just pa santi m byen lè m wè kòmsi yon ayisyen ou avèk yon fi blanch. M pa konn sa k fè sa. Oh Jezi. M santi m mou, ou wè nan moman ou mèt tire m m pap mouri paske m pap viv nan moman m wè sa m pap viv ou mèt tire m m pap mouri. Paske sa deranje m li deranje m. Oh, fò w t avèk yon moun w ap pase mizè avè l yon ti mennaj depi lontan pou k ap jwi, sitou si w vin gen lajan kounye a bagay sa yo pou w ap jwi, w ap wè moun yo, gen foutbolè yo, yon pakèt moun blanch, oh, valè bèl ayisyèn ki gen yo ki pou ap jwi bagay sa yo, dayè yon peyi ki deja gen mizè ladan l deja, pou lajan ka ret lakay nou, yon moun blanch dayè nou pa menm konn kote l soti menm li kounye a l leve tou li tou leve nan alèz li kounye a l vin pi alèz, li jwenn yon lòt egare ki sot kote l soti ki plen lajan ki vin ap okipe l ankò met sou li. Nou pa manke pa egare nou menm, men mennaj mwen an blanch se paske mwen gason ayisyen twò stupid. M stupid wi. Oh, m ansent wi. M di misye m ansent li panse manti. Men je m ap fè dlo. Oh, telefòn sa te nan men w ban m di w m ansent. Ou ansent mwen wi. Ey, ke Bondye tande m depi w wè m foure dwèt nan gòj mwen m anvi vomi. Non w ansent mwen vre wi. Kòman kòman lè w ap rele m sou apèl videyo n ap fè ou konprann ti bagay ou konn ap fè m fè yo. Wi e konsa m ansent lan wi. M ansent pa wifi. Alo. Apa l ale a? Pita nèg la pa pran pitit la non. Non Elis oh! M ansent.